Vingé deux fois plus d'agents d'immigration qui ne peuvent pas poser des questions. Quel que soit le côté où nous depuis illégal, il y a plus de potoune. Et un pas illégal, le fait que nous ne pas prouver que nous légal dans le moment. Nous avons créé des conditions illégales avant, depuis qu'il n'y a pas de visa. Après une réunion qui fait sur sécurité nationale dans la République dominicaine, la sécurité nationale là, avec en réunie, Le président Amina est même qui a dirigé. Et à la fin de la réunion, la décision qui prend, c'est déporter 10 000 haïtiens par semaine. Et ça veut dire, et en plus, c'est à exécution immédiate. Ça veut dire, automatiquement, au fil de la décision, il faut commencer à déporter les gens et une première remarque que me fait par rapport à l'information, ça c'est que au moins gon conseil national de sécurité et de défense l'autre bois ce que ne pas ici nous rete colé dans affaires CSPN que ne pas même qu'à mette campagne ni contrôler et que ne fait chaque heure gon problème ba connaît un monde kidnappé ou a de kidnapper ou bien bandi qui voulait de chat, ou bien élève l'école qui prend chak lè gen yon evidman nou fon CSPN alos ke CSPN net a supose yon organ permanen ki toujou ap refleji sou ki jan swa nou empèche gang pren teritwa swa nou empèche ke gang e bloke wout swa nou empèche ke kidnapping tout lòt exaksyon yo augmente nan peyi ya. Menon, se chak lè gen yon problem ou te de gen CSPN ki fet alos ke gen posibilite pis we gen paket e desisyon ki pren deja se jist pou nan aplike yo pou nou mette de organ permanant ki pou jere sekurite peya. Mwen mba oui. solman gade informasyon, mwen fè remak la, mwen wè ki gen konsey national de sekurite lòk boye de defanse. Sa vè di, organ sa toujou la pou la preflechi sou sekurite nasyonal peyi Republik Dominikèn. Sa deranjèm poske se depi 1804 nou indépendant. Sa vè di ke nou gen gwo l'istwa sa kote yon Se nou pou tabay Republik Dominiken le son, men se li menm kap montre nou ki jan peyi lwe fet. E ki jan non peyi ki sou kontrol, ki gen moun kap dirijel, kesyon sekurite ya, li son kesyon strategik e se lik lwe pi importan. E se sa montre nan. Sa vezi, d'abo van fe rwimak fom fom la. E avon prezante ke sote ya, mwen se ke van moun nou kompren, gen to a bagay pou nou gadi par apwa informasyon sa. Gen konteks la, gen informasyon, gen teks la ki soti ya, epi gen preteks ki fe ou pren desisyon sa. Ou konen sa ki di ki ay se petet pa, pa, pa wef ou ko? Nan konteks desisyon soti ya. Pabli ye yon da pale de sa, yer se te 2 oktob, ki rappele lo fe 19, 1937 a 2024, à ou konen sa ki di ki te gen masak, e de persil ay se ki yo te rache a kout koutou, Sous l'autre président et Raphaël Leonidas Trujillo, mais en réalité, ce n'est pas seulement coup kout de couteau. Il y a des rapports qui ont produits à l'époque même, qui ouais que que en plus a 5 RICEN qui balle pris bal et un bal qui ont dans les armes que les militaires dominicains ont utilisé. Ça veut dire que ce n'est pas seulement un coup de couteau, coup de manchette, un bal tout et personne ne peut dire exactement combien de qui ont mouru dans le cadre de ça. massacre. Et la rivière qui les été massacre, c'est pratiquement en rivière qui était plein sang, tellement de gen gens qui étaient morts dans la zone Je crois que Negio sorti décision le 2 octobre. Ça veut dire que pour ne pas parler de la Rivière Massacre, de la Massacre de Persil, de la Massacre haïtien en République dominicaine, tout prend opinion en amont. Donc, il y a un contrôle sur l'opinion devant. Vangué, ouais, il yeah, pas vraiment d'Aïsse ça, pas de conférence qui a fait ça, pas vraiment une réflexion qui a fait ça nous quitter que c'est dominicains qui prend opinion en amène. Ça veut dire que nous, nous avons un coup de pied ensemble avec nous et dans l'histoire du pays, dans le ce que nous avec vous. Mais quand nous avons un texte, nous avons pris sept mesures et nous avons augmenté la quantité de personnes qui étaient supposées gagner en immigration. Nous a parlé de renforcement frontière, sécurité au niveau de frontière. Il y a pas de traitement a fait, mais qui est-ce qui a fait traitement Est-ce que c'est haïtien? Est-ce que c'est dominicain? Donc, ça veut dire que yo, tout profite est entre ça là-dedans, et puis au jour, comme prétexte, c'est parce que depuis le force multinationale là-là, pour aucun résultat sérieux qui baille. Mais nous connaissons en réalité, c'est parce que Luis Abinader pas sorti satisfait de la dernière réunion qui a fait sur Haïti, alors que même grand dirigeant haïtien qui était là, et, et euh, New York. Sa ve di misyo li menm plus ge kriz an Haiti, se plus li gen chans ou bien la bak selere prosesus pou fe plus ken yon rentre, plus troupe rentre e pabliye. Si le, gen lor gen lor be ki rive an Haiti, an di par exemple gen den mab nan troupe yo ki blese, se la kare li ki ou pral pran swen, sa ve di li menm la pari pou le fe l'ajan paske se buznis ke li. Bek mi sa apjere buznis pal. Menpon an apjere buznis pal la, se c'est Haïti qui que utilisé. Ça, en il ne sait pas comprendre, c'est que pas qu'il y a trop de différence entre Trouillot et Louis Sabinader. On dit pas trop de différence parce que Trouillot, en pile dit que M. a quand même de liens avec Haïti par rapport avec ses grands-parents. Et on kou, est un coup, Louis Sabinader, c'est un immigrant. C'est vrai, parents sont plusieurs générations, mais c'est un immigrant. e ki ap manipule pa ou franj nan ultranasyonalist, lout bowa, ki monte ke se ou menm ki pi dominiken ke tout moun. Men bonan tout baye sa wap, fet nou men nou pa fanyen. Gop si, pa gen ou ken kote gen ou dosye dominiken kap pale la, non? Kap jere, non? Gouvenman pa montre ke baye sa sekwel, non? E se gravoui? Jodi ala, meni sa fe etranje ya, se vren pil nan ou karemel, poske li tre dinamik, l ap monte, l ap desen, l ap pren de desisyon. Men, jodi a yon fokus ki dwe gen la se, do se Republik Dominik en nan. Paske, koman pou an prezident e deside apre an reyunyon ke l fe, bon, li gen dwe anonsans, di ke li pral depote 10.000 haisyen pa ou semen. Zave zi nan 5 semen, gen 50.000 haisyen avou e ba ou. Zave zi nan, nan 20 semen, wakon be haisyen, Kap deporte, si sa va kapi. E kote Aïsè sa so wap vini, la nan sa vann nan. E kis sa wap pral fè le wap vini nan Haiti? Pèson moun ba konen. Eske Aïsè sa so wap kap vini an, yo pap gwen pak sou e situasyon la, eske se pa pi mal la bin fè ki ba ela pi mal? Panske 50.000 moun, si yo deporte 50.000 moun nan jodi a la, se 50.000 moun kap vini nan gangou, 50.000 moun kap vini nan mizèr. Gen la de ou, peut-être si yo gen fan mi yo os Etats-Unis d'Amerik, se de moun, e kek la de ou kapab jwen, on ti transfer, men eske transfer a ka kapemmet ke moun nan repodu la vil, kapemmet moun nan ke l'viv. Non. Men jodi a la, si se pa de ou en, jek ap pare pou pran moun sa ou an chanj, ou pa gen l'impression ke se l'Etat. E malorizman jodi a, ou nivou l'Etat, Son dosye BNC, son dosye CPT, se goume kap fet entre primatur et CPT. Men bagon fokus sou Haitien sa yo. Aloske ki moun yo san se ap dirije, se Haitien. E se nou menm petet Haitien ap dirije, se Haitien solman ki an Haiti. Dok debou feye yo yo ki te Haiti, yo bli yo. Aloske se la nasyon Haitien ki kompose de Haitien kap viv an Haiti, ak Haitien kap viv an de yo peyi ya. Malheureusement, je dis, il n'y a pas politique migratoire, migrat migration, nous. Parce que le problème, ce n'est pas ici qu'il quitter quitté le pays. Tout le pays, a quitté le pays. Tout le pays, qui pays. La Chine, à un certain moment, li encourager moun gens qui quitter le pour aller aux États-Unis, pour aller au Canada, pour aller dans les Caraïbes. C'est pour, il y a le formation, print expérience, parce que vous connaît. le monde ça à faire l'argent. L'argent s'est retourné en Chine. Et gens, tout a voulu en Chine pour venir bâtir si la Chine. Et nous, 50 ans, 60 ans après, le résultat est là. Nous, c'est la Chine représentée. La Chine va développer pour Li avec propre technologie. Il y a des Chinois qui allaient aux États-Unis, un pile Chinois qui allaient dans le Caraïbes, un pile Chinois qui allaient au Canada, un pile Chinois qui allaient en Europe. Et les Chinois, ça reprend formation. Ils retournent la caille, après, pour venir développer la caille. Ça veut dire quitter la caille, pas toujours un mauvais bagage. C'est ça que li. Il n'y a pas toujours de bagaille. Il y a toujours une politique pour faire sortir dans le pays, pour al prendre formation, pour al prendre expérience, pour al apprendre la technologie, pour retourner en Haïti, venir porter sa ou prendre du Donc, vous avez l'impression, j'ai on a poussé le nous on a poussé le parti, mais on n'a pas pousser le voyager. Il y a net. Donc, j'ai dit à qui ça. l'état dit par rapport avec ça Est-ce qu'on a pris un dossier ça comme prétexte pour nous et, et, appliquer une politique migration qui a un sens, qui fait sens pour Haïti, ça veut dire, tout le monde qui sont toujours sorti. Je suis à l'université, on voit ce tape-fon-coup qui dit que tout le monde a follé parce que Haïti a quitté le pays. Mais l'IBA, c'est lui-même, c'est une bonne chose. C'est une bonne chose parce que quand Haïtien pays a quitté le pays, c'est laissé aux jeunes dignités, c'est laissé aux KDFMI. C'est quoi l'époque, c'est presque que le aux États-Unis seulement, on ne fait le transfert. T'arrives au moment les gens qui font, même plus transfer de transferts que les États-Unis sont allés. Là, ça fait une vague monde gens qui sont allés au Chili. Donc ça veut dire, quand même, même si ce n'est pas la même quantité de COP, même si ce n'est pas la même valeur de mais que comme qui dans l'économie. C'est vrai qu'on économie pas capable comme ça, mais men... au lieu de venir périr en Haïti, plutôt que de là pour l'expérience là l'école et que le cas est familles Et que le cas retourner avec l'expérience en Haïti parce que a des gens qui quittent là, qui pas qui ont des compétences, qui ont expérience, qui ont à l'école. Et... L'un quitte, l'autre boulot, le la la travail. Retourner, retourner, ce n'est pas même le monde Et forcément, les gens retournent ont une expérience, des compétences et nouvelles qui sont permettre que les pays... Donc, ce n'est pas des bagailles que nous ne pouvons pas faire. Ce sont des bagages que nous pouvons chita pour nous dire, OK, oui, nous sommes capables d'encourager qui quittent le pays. Mais comment quitte le pays? Pour qui ça quitte le pays? Dans quelles conditions quitte le pays? Et qui ça? Et qui jeune qui retourner pour venir rebâtir le pays? Donc, je dis à la, moi, ça n'a pas vraiment fait un pile. Les dans la presse alors que quand même depuis Abinader il à partir de demain à partir de après-demain grand qui moun quitté quitter République dominicaine pour entrer à Haïti et grand peu moun sauter quand même parce que monsieur Abinader décision qui prend a deux fois plus d'argent d'immigration qui pas questions questions l'autre beau Quel que soit côté aujourd'hui nous depuis illégal y a pim de et en plus pas illégal, pas illégal, le fait que pas prouver qu'il est légal dans moment. Comme vous bagaille Il vous créé des conditions illégales avant, depuis qu'il n'y a pas de visa. Bon. Est-ce que vous comprenez? Depuis qu'il n'y a pas de visa, et puis qu'il y a là, il y a décision qui prend. Bon. Gasson, dans la question de la République Dominicaine, avant même de rentrer dans la question politique dans le pays d'Haïti, la République Dominicaine, il y a a fait la caille. Mm -hmm. E mba se tou, se ta bon mouman pou nou menm nou souke kon nou pou nou soti nan situasyon sa. Depi nan l'anè 2019, Marcus, genye divers anket kap fet an Republik Dominikèn. Anket sa yo, se sou yon ansamp de proje yon ap gen pou yon komanse. yo aprepare pou 2030 kap vini la. Pou yo demare. A chak fwa yo pral vini ansama vek, yon lot jenerasyon, nan kesyon teknologi, nan kesyon internet, gen pase me pou yo fe nan sosyete ya, fwa yo gade nan ki nivou peyi ya avanse, fwa yo gade ki mod entelektuel ou genye, nan kesyon langa ki avansman ki ou fe, se pa pou san rezon ou we jounen joun di agon pa ket peyi, yo ap batay pou we koman yo kapab rentre Angle. Si tou peyi e, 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 espa, moun ki pale Espanyol yo, Latino yo, yo ap gade koman yo kapab rentre Angle a plus nan l'ekol, se pou prepare jenerasyon kap vinir. Gason, le yo mene anket la, yo we 2030, si yo di yo aprendre ansem avek, je set laka yo Dominike pou ko pare pou sa. Nan sa ki gen awe ansem avek kesyon edikasyon. Le yo fokosta nan universite yo, an Republik Dominiken, yo we ke majorite moun ki pale plizye lang, set ya isyen. E ou konen la Republik Dominiken ni mem, i pap bayay si an pase lakay li. Nan, ou gen debagay pou fe lakay li. Monte nan tet mi, e non selman sa tou, travay nan chan. Me kesyon meto ou soubi ou wou bagay sa, nan bayay bayay kon sa. Job sa yo, se pa job. Nan joun pase yo te gen divers manifestasyon ki te fet, devan pale an Republik Dominiken, Pote Dominikin ultranasyonal isyo si tap made Abinader pren responsabilitel E sil pa pren responsabilitel, pita apitris si yo menm yo aprenl nan kesyon depote Aisyen, retire Aisyen la kayyo Markus, yè reynyon fin fèt, e Abinader anonse, livele pou chak semen, 10.000 Aisyen depote Bon On an pre-desisyon sa, e an pil haisyen ki nan diaspora kapab suyv sa. Si haisyen nan diaspora, e kelke swa problem ou te kapab genyen, edukasyon an, li plis ou mwen par rapport ansan avèk Dominiken. Li pi fasil pou jwen de Dominiken nan la ri, nan kesyon bagay drog, etc., ke yon haisyen. Pa fasil men, mèm mèm pou jwen ti haisyen nan pati sa. Kèsyon pralera, le tèt plèn epou, wè yo nan la ria, yo bay problem en. Nan kèsyon edukasyon, ti haisyen plus fokus, yo e pale plus lang. Yo kon ki sa yo apregle, paske le yo gade nan le kol yo jounen jodi ya, le ta li mène bon jan investigasyon, li wè, pami ti dominiken yo, gen plus pa 7-30% Haitien nan l'ekol yo. An pil ti Haitien l'ekol an Republik Dominikèn. A koz kesyon insekurite nan peyi d'Haïti, e ou konen dirijen ou tout, pi tit yo pa l'ekol Haïti. Sa ki pa kapap travesse pou ale yo Zeta Zuni, sa ki yon ba sanksyon, sa Republik Dominikèn yo meten yo. Paske l'insekurite nan peyi d'Haïti, yo pa kakenbe. E konen la, fason yo we, Ti si Aisyen li menm li gon kapasite pou la pran. Yo pa pral mele ansan makou. E ta le a ou so dil kle. Sa ki te pase nan mwa, oktob 1939, kote plis pase, 30.000 Aisyen te mouri. Dok, prezident Republik Dominiken nan al epok, li ta batay pou Aisyen pa mele ansan mavek Dominiken toa blak sou teritwa payou. Se menm bagay la la, ka pre-produ Makis. Pase ke diaspora la Republik Dominiken yo prepare yo don kalite investisman yo pral fe en Republik Dominiken nasyon ke yo bezwen yo, peyi ke yo batay pou yo fe. Ensem de proje yo genyen yo. Aisyen en, en yo di moun sa yo fon bete yo sou kote. Et dans le jeu qui est là, où m'a très jean ouais Journey en République dominicaine, il y un pile chinois, il en pile autre nation qui a évolué, il y le plus ouvert ensemble avec pour rentrer en République dominicaine parce qu'il n'y pas de problème ensemble Et qui est sur chercher, c'est le qui a des capacités. C'est les gens qui sont capables, c est bon en technologie. C'est les qui, qui parle plusieurs langues. Et rappelez-vous, dans le jeu passé, Abinader te prend décision. Dans l'école en République dominicaine, ce n'est pas seulement espagnol pour y apprendre si dominicain. Il faut que y apprenne ni anglais tout. Parce que au ça, a préparé pour 5 ans, pour 10 ans, pour 20 ans qu'il encore. C'est vrai que qualité de décision, ça y a des conséquences sur la République dominicaine parce que mais y si a à bon marché bon côté les Haïtiens. La difficile pour y a ni... nan men yon lot nasyon. Men kou nya la, si wap gade ti avantaj bab ak moustache, gen yon de avanse, gen yon avanse ou bezwen fè nan peyi ou la, gen yon, kama m te kapab di sa, gon fason bezwen mette peyi ou la nan nivou, gon etap ou supose kite. Gen de moun, gen de relasyon m te gen yon, Ou oblije koupe yo. Ou ap jwen ni bon machè la, se vre. Me et teknoloji a kap avanse a tou. Fwa chèche moun ki ge plus konesans pou rentre la kayo, pou kap ap avanse. E koun ya la nan kesyon konstruksyon, bagay yo kompletman obdet. Dok, elimine haisyen. Fason yo tap travay, fason konstruksyon tap fèt. Sa pral endomaje an pil an pil institisyon. Ok? Me ansama vek moun ke yo ap cheshe a toumakis, ak teknoloji moun sa yo gen pou yo fe konstruksyon an, sa ka pa brive, yo avanse pi rapide epi yo jwen pi bon rezilta, padan ke yo ap batay pou elimino la. Me koun ya la, bon kote pa nou, se ki model preparasyon ke nap fe pou nou resevwa moun sa yo? Aske yo dil, il trè nasyonalist Dominike yo manifestè en pil, si gouvenman pa pran responsabilite enve Haiti, enve Haitien, yo mèm yo ap mache pran Haitien yo. E lè yo ap mache pran yo, ki eskap kampè pou pale pou pagin bagay kon sa. Dok koun ya la, moun sa yo ki pral rentre nan peyi d'Haiti, se ki sak prepare pou yo. Se koman nou pral resevo a yo. E lè yo ap pran yo, yo pa ap apansè yo pral vini ansama kabon, yo pral vini ansama kob, yo pral vini ansama vek sa ke yo te posede padan 10 an, padan 15 an, padan 20 an an Republik Dominiken, yo kapap jos pran yo nan la ri, oubyen yo debake nan espas kote yo rete, pran yo, bourre yo mette nan maschine, epi jos depote yo. Tout sa ke yo te fer rete pou le Dominiken. E, Marcus, nan kesyon teknoloji yo avanse en pil, genye divers Dominiken nan diaspora, ki pren anpil formasyon nan kesyon e, e renseyman os Etasuni d'Amerik. Mwen kapap di, selon informasyon kem genyen, genyon aplikasyon ke yo kreyon. Kon aplikasyon sa, pou ki sa yo fel? Pou lokalize depi se biznis Haitien an Republik Dominiken. E, ultranasyonalist Dominiken yo ki plenyen anpil sou kesyon polisye kap pran la ajan nan men aisyen leke. Yo fè di lansaman ave yo bras le yo finarete yo. Geyen dispozisyon kap pran pou ke yo mette kamera sou polisye dominiken yo. Kounia la yo pral kontrole yo. Depi yo pran, pad kesyon jere le soldat, se jos deportasyon ke la biye. E Markus Geyen, Nasyons Uni ki anonse, Jan bagay la ye la nan peyi da iti. Nanjou kap vini yo la, pou jan gran gwa red. Dives aisyen pral trepase. La fin pral touye aisyen. La ka yi pa bon. Ti sak tede yo ktap degaje, yo pral pim peyo toune. Kounya, ki san ap fe? Koman nou pral kampe? Ki sa dirijan yo pral di? Ki aksyon ki pral pose? Bel diskou nan Asyon Zini se tre bie, bel bravo. Me gade depi ki le? Premier Ministre soti nan departement, nan des peyi ya Marcus. Li vizite kanal, ki divers kanal kap fet. Juska prezan, nou poko tan de kesyon manje, koman yo pral fe manje nan peyi ya. Me barajman yon lagen dlo la dan. Nou pou kon jom tade ki akoupayman yo pral bay peyizan yo, pou pemet yo fè manje, ou mwen pou desan nan to aisyen ki grangou. E lò tade Nasyon Zini djou, aisyen pral mouri grangou gasom. Yop chèche ed. Se pa grangou anou yop vin bese nan peyi da iti, se multipliye, yop multipliye. E jan ken tap eksplike liyer, se ke, kèsyon ed, Kesyon ed sekurite, ed sante, ed dis, ed dat, yo pa devlope peyi. Se sitwaye ki mette gren nan deye ou jaman kapab dil pou yo mette sekurite la kayi. Abinader li menm la prete tout disposition pou ke li kapab sekurize la kayi li. Pou ke li kapab mette tout institisyon korek pou yo mache, jan ou suppose mache. La travay pou peyi e chak desisyon la prete la prel an favel le dominike, mba kwa la prel an favel le zaise. Bon, se moman pou nou travesse ma kus, pou nou rentre nan kesyon e koripsyon, konsey presidansyel, <laughs> e m apkito wa sam avek a Joël pou res detay yo, kase ke m konen Joël gapil detay, ou menm tou, ou tap li rapor a aye ki soti, ki sa so ki di, ki sa so oue, e ki sa so ka eksplike populasyon an sou patisa. Bon, et. Bakwe, nous besoin lire le rapport à l'anbouman, parce que ça a besoin de bon et Mais, bon, j'en parlé de rapport à qui est assez original. Mm -hmm. C'est que rapport à lui parle de corruption et tout le monde connaît que l'affaire, c'est et président, ancien président du conseil BNCA qui était accusé, trois mm -hmm. conseillers. Emmanuel Vertilèr ki reprezenté Petit Desalines, Louis Gérald Gilles ki reprezenté akon 21 décembre, ansèm mm -hmm. avèk, Smith Augustin ki reprezenté an regoupman de parti politik, mm -hmm. a savoi, kompomi historik, et Fondimounios an pasan, kompomi historik lan, gen mm -hmm. au mwen de ansien sénate ki an ba sanksyon kap Pour te bourrer là-dedans. Qui c'est... Euh, Yuri la tortue. C'est pas un secret pour personne, parce Bah quoi Yuri a besoin de cacher encore. Ensemble mm -hmm. avec Joseph Lambert, qui en gros n'a compromis historique. Et mon, c'est yo, eux yo qui a poussé derrière Smith-Augustin. En plus de ça, il y a un de Re Renal Luberis. Et puis, aider de Claude Joseph et ses enfants. Ou bien, et ses camarades. Qui n'a aidé. Trois Monsieur ça t'es accusé du fait que vous avez demandé, alors c'est l'ancien président du Conseil BNCA, Raoul Pierre, -Louis, qui a dit que vous avez demandé l'argent pour capable de conduire dans le poste. Et depuis, il y a et Gary Koni qui est actuel pour le ministre de l'IA, euh, qui a demandé que y ait enquête qui mène à ce niveau de ça. Mais nous connaissons que l'enquête là, Gary a était plus demandé pour être capable de fragiliser le CPTA que. efektiveman lumiye fèt sou dosye a. E sa se dosye politik. E se konsan fè politik tou an Haiti. E se malwe ke yon ekte kou gari koni, ki pase pli djoun veten danè kom teknisyen nan Nasyon Jini, li vin nan li pa fè otweman ke nek ki gen 20 an depè a fè politik an Haiti. Sa mwen li di, e lè blan di, tout kote Haitien ese Haitien, nou balè rezon. Même le négatif fait 30 ans dans la Unies, l'autre côté, il a travaillé comme technique, a un résultat. Mais le dans la politique en Haïti, c'est blanc, bonnet, bonnet, blanc. Donc, et Gaïkonis, c'est lui-même qui demandait que l'enquête, menée pour qu'on ait effectivement, est-ce que l'on a demandé l'argent. Mais ça qui c'est que Raoul Pierre lui prend devant, il fait piquer de devant, ancien président de BNCA, et pensant il pense qu'il a tombé pour. Alors. Pensant que le a accusé Négio pour faire de démissionner seulement, mais il arrive que monsieur, il tête dans dossier. Qui fait que, rapport ULCC qui sorti hier, il n'y pas plus chita de chita sous question de 100 millions de gouttes. C'est ça pour vous de connaître. Il a tout témoignage, toute conversation, tout ça qui était dit entre le conseiller et Raoul Pierre louis pou l'examine. Sa vezi, panan ke neg yo koncentri yo sou 100 milyon goud la, gen ek ki get an ti yo pa koupa poske yo konen pa te mandi la ajan, men neg yo konen pa mandi la ajan, neg yo, gen de l'ot bagay ki yo mandi, ki pa kadeye avek la loa, e ki, selon la loa, se korupsyon. Rapport ke ULCC baye la, l'pachi ta telman sou 100 milyon goud la. Li di, men kantite korupsyon ke neg yo fey, Et que peut-être même tu pas trop conscience parce qu'on a ici, nous ne comprendre que la corruption est tellement élastique. C'est la corruption que a fait. Et il y a une loi qui sanctionne sévèrement. Mais comme c'est dans deux niveaux qu'on a fait la corruption. Il y a la corruption qu'on a fait dans la société, dans la société qu'on a fait chaque jour. Il y a corruption qu'on a fait au niveau de l'État. Les des parents qui vont à l'école. Ce même pas ça qui a fait faux C'est la corruption. Ba adan mak mouche ki me tatou ansam, ya brase de lot moun, e se korupsyon. Kom si korupsyon nou telman fel, nou vin pa, nou vin pa, ren nou kont ke se paske nou touti sa nap fe anay etsi ke korupsyon li men li prezant. Ou se l'ekol fe korupsyon, se l'ekol fe korupsyon, e lev l'ekol fe korupsyon, Et corruption à foyer, corruption dans l'église, corruption à peristyle nous normaliser la corruption la société haïtienne. Claire, Marcus, nous avons un bagage qui est, bon, est extrêmement mm -hmm. important et ça important pour le peuple haïtien, entendez. Est-ce qu'on vous bien l'argent un conseiller présidentiel coûte le peuple haïtien? Ma ça. ça. E Marcus, ça, moi, te me fais oh, au pays à cob -il kab, parce que gagner 220 000 goudes ça c'est salé. là mm -hmm. 75 000 goudes pour frais fonctionnement mm -hmm. gagner 400 000 goudes pour caille. oui deuxième résidence gagner 500 000 goudes quatre prépayés mm -hmm. gagner 250 000 goudes pou gaz ge 20.000 goud pou 4 telefon madem sa yo ap eksplike kon sa mpa konen sa fayon total de 1.463.000 goud gason e 25.000 goud pou... sa se ti kwa bintelijans la gason nan se 25.000.000 goud ah pardon se 20... pa... oh. ah. 25 25 latenel 25 milyon gourd pou kon siye papa. Ki sa yon chèche? Ki yon talé jans moun di? Oh l'eternel papa. Kon yon la, Marcus, talé. Talé, talé, Marcus. Fwa nou foun kalkil total. Ok? Sa ekstremèman important. Fwa nou bayi pe pa yi siyan sa. Ok? Plus 25 Mwen yon belou, Marcus? Mwen yon belou? Plus, non, 25 la, la, okay, plus 25 milyon Sa ve di yon konseye Vini pou la Vini la pou 26 milyon 463 mil gourd Nes pa? Mm -hmm. Konya la Gen moun ki pa fin kompren goud lanet Bom divize l pa 5 Ave di 5 milyon 292 mil 600 dola Aisyen Mwa nan deyè nou. Mm -hmm. Ebi peyi ya bagen la jan nou. Peyi ya bagen kom. <laughs> Yon patak a demisyonè, vre Marcus. Bon, Yon patak a demisyonè. O gren brezidant koute nou tout kom sa. Kounia, Marcus, miltipye sa pa nef nou gasom. Mm. Chak mwa, 47 milyon, 663 mil 400 dola. Chaque moi, bon, c'est Mais quand c'était l'argent, il n'y a pas d'utilité. Non, mais je crois que 25 millions de coup de là, c'est pour les sept là. Ça veut dire que c'est pour la présidence. Ce n'est pas au chaque là. C'est comme intelligence la présidence. Pas 25 au chaque millions, là, non? millions chaque mois, c'est pour la présidence. Okay. 25 millions, pour à... cette ah. là. Ok, Donc, on là. On, on fait 25 millions. Ok, 25. Mm -hmm. Allez, 25, mm -hmm. 25 millions divisé par 9. Ok. Chaque gagnant, 2 millions non, par 7, parce que deux observateurs n'ont pas la donne. il a pas que ça. Il n'y a pas la donne. Divisé par 7. Ça. Sa kè yo bala don? Non, yo bala don? Yo mi yo pa bezwen? Yop non, yo te obsebate so wè. Oui. Okay. Yap gade komomba yo ap pase, men yo pa gen wòl exekutif la. Emen non, non, si yo gade ato yo bezwen servis intelligence pou yo gade. Non, bakonè si ap jèri yo, si ap gomba yo elegesi. Mè mpè yo wè. Ok, admèton ou ta divize l'passe, pa gen poublem. Mm -hmm. Admèton ou ta divize l'passe, divize l'passe, admèton ou ta divize l'passe, Ok. Chak konseye prezidansyel ge 3 milyon 571 mil goud. Ok? Plus e 1 milyon 400 euh, 1 milyon 463 okay, 3 zéro mm -hmm. sa fayon total de 5 milyon et de 5 millions 34 428 Ya. Yeah. OK, ça c'est pour yon président. Mm -hmm. Si on multiplie par 7 parce que dès l'autre yo même n'a quitté n'a quitté que 7. Donc ça vient au total de 35 millions 000 gourdes chaque mois, chaque mois. OK. Sin fè landou la. Nouk chak prezidant yo. Yo ge bel tikop nan men yo. Makis. Nou ge non as. Ge bay pou yo non go. Non go. Non e man gre yo ge sa. Pabli ye. Yo genye minister. E yo fè tikout malta e anba anba. Yo ge tikat 20.000 dola. Yo ap mande tikop. Jiska prezant se vre. Sa pou kofin kle kle. Net men. Tikop, tikop sou tikat la. Yel se se retrasel. Yo e oui, wè tikob la tikob la vre. Si fè depan sou li. Ha, ah, exactement. En tout cas, garçon, sa se kati te laje chef nou yo koute nou, pe ya povre. Ha, <laughs> oh, ha, eh, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Markus. Sa mdabral, zi kom revelasyon, e eh. pi bon, veritab dezolasyon, se wè ke, e, ou mwen to aneg, ap oblije kite, kite konser presidensyel la, pwos se ke que son kesyon etikak moral. Ha, ha. Ilè vre ke nan, e, akor to avril la, Pas qu'il aucun côté qui prévoit que si on conseille la corruption, et c'est la le qui est capable de remplacer. Donc ça veut dire, ou seulement comment de démissionner. Pas de remplacer. Oh! Démissionner acte volontaires que lié. C'est moi qui voulez démissionner, vous démissionnez. Personne ne peut pas dit et comme si je ne pas forcer de démissionner en réalité. Bon, alors. La communauté internationale, disons précisément les États-Unis d'Amérique, capable de aller, Ça, mm -hmm. nous connaît le possible. Et si c'est pour bon nous ici, ici en Haïti ne pas démissionner sous l'autre dirigeant en Haïti. Ils ne pas démissionner non plus sous pression peuple. Ils ne pas démissionner sous pression parti politique que vous Sinon, si ça le Smith Augustin pas la encore. Et il le pape démissionner. Où il y a là est capable de changer d'avis? Il a décidé de démissionner. Ça va dépendre de qui côté l'autre qu sorti tout. Et il y a des gens qui font des hypothèses qui disent, est-ce que le résultat pour rapport il n'y a pas connu depuis l'ambassadeur américain Chita avec Edgar Leblanc avant même qu assemblée que l'Assemblée générale? Est-ce que c'est pas ça qui est tout comme garantie qui fait que tu a la possibilité pour aller à à participer à l'Assemblée générale? Donc, ça veut dire, comme toujours une hypothèse qui fait qu'on a gardé ULC, c'est pour qu'il y ait un travail même tout. Parce que, il a une autre que les étrangers connaissent, c'est que nous sommes tellement bien dans la corruption, n'importe pas de gens qui font un rapport sur nous. Parce que, Pabli, le rapport n'a pas concentré sur 100 millions de dollars. Le rapport n'a pas concentré sur qui mal Le rapport n'a pas concentré sur les 4 qui mal bâillés. Le concentré sur les 4 qui Le Trafic d'influence qui a fait dans les conversations qui sont entre bâillées. Effectivement. tel, revoco, gaffe mm -hmm. un tel Et ça, on ne peut pas répéter au plus haut niveau de l'État. C'est comme ça qu'il la loi, lui-même les sanctionner sa ça le sévèrement. Donc, il y a là, c'est problème qui vient là. Comment vous pouvez pousser Nexario extérieur à démissionner En anglais, il y a deux mots. Il y a « dismiss » ou « dismiss » qui est le mot qui a démissionné. Il y a forcé à démissionner. Est-ce que c'est un signe que nous gardons Comme si forcé de démissionner Est-ce que c'est blanc mm -hmm. Ou bien est-ce que nous après prêté que vous démissionnez pour continuer Donc, mm -hmm. c'est ça que nous avons gardé. Mm -hmm. Pour nous, est-ce que le conseiller lui-même est capable de vous prêter là Ou bien, qui a venu conseiller là Est-ce que vous a avez à quatre personnes Est-ce qu'il a remplacé ça ex tout Est-ce qu'il a remplacé à tout Parce que les mm -hmm. gens mm -hmm. qui ont même vol et ne peuvent pas <laughs> remplacer, qui étaient là quatre là. Beaucoup la commande decision pour le print Sylvina 4. Est-ce que. Mm -hmm. Egal le blanc souris là. Parce que. Il y a plus de chance pour le de net jusqu'à 7 février 2026. Eh, vous bon, êtes eh, chinois qui a chauffé, Bon, 10. Ai! Pas qui est un chinois qui a chauffé? Où est-ce que je t'ai dit Chinois chou? Tichinouis à chauffer, eh? président